Compatriotes, je dis bien là, criminels, assassins, qui sont dans le secteur privé des affaires, ça a eu les oligarques corrompus, ils ont commencé à prendre 100 sanctions, peuple haïtien. Info berto à l'appareil, nous porter information pour vous, peuple Effectivement, criminel notre gang moukoné qui est dans le secteur privé des affaires, qui prend le pays en otage, ils ont commencé à prendre 100 sanctions. Ça qui passe, vous avez des gros barons dans le secteur privé des affaires. là qui est en pile de temps depuis qu'ils ont eu des torches qui entre eux. Ça veut dire qu'ils ne sont pas bien. C'est eux qui entre eux, même je connais Clifford Brent qui a kidnappé Petit Moscoso. Ça veut dire que c'est des gens qui ont eu des gros torches qui brillent entre eux depuis longtemps. Ils ne vont pas aimer tes biens. Mais pour le moment, par le fait que ils connu une figure sous liste de sanctions, et Blanc nous a au il a eu une bonne information, passez-nous. Mais justement, Blanc m'a demandé de mettre un frein. Dans l'instabilité, ça a cap fini avec le pays, dans l'insécurité généralisée, ça a fait avec le kidnapping. Et les criminels notoires qui sont dans le secteur privé, pas plus tard que hier soir, ils ont fait chita. Ça veut dire que le 24 novembre, dans la soirée, ils ont fait chita ensemble. En gros, ils ont une réunion. effectuée évidemment dans la haute de Pétionville. Là, ils sont tous tous qui Ils ont sous Zoom tout. Ils ont décidé. Pour chaque personne qui a une base gang, qui a une politique, une base gang à sa patte dans le ghetto, pour m'aider à poser la question du kidnapping. Parce que me me dis clairement, le kidnapping n'est pas le pays d'Haïti. Pas trop kidnapping, c'est ce qui est bug avec les gens qui ont pris produits alimentaires dans le pays, avec les gens qui ont pris Qui est sur les criminels notoires qui ont pris des secteurs privés. Ça me détruit c'est amis pour l'autre peintre calévé. a fait. Sinon, quitter la famille va continuer. Et à fonctionner le pays a toujours, après tout ça qui a fait, qu'il mal, après l'assassinat, il y a un président de la République en fonction, même garantie, ou pas jamais vu comme peuple. Jamais. Il m'a dit nos grandes bagaille 23-24 novembre 2022, on a fait une réunion dans le secteur privé. A. Toutes les équités divisées, elles sont venues réunir, elles sont venues bien. Pour montrer un complot. Un complot pour soi-disant, pour parler parle, parle pour ton solution avec la crise qui est là, comme, comme soi-disant. Parce que tu connais, c'est eux qui mettait les politiciens à alimenter C'est eux qui mettent gang à les gens, à kidnapper les gens. Le secteur privé a réuni. Parce que Blanc a dit ça. Blanc a dit si vous pas freiner, il pouvez fermer les banques. Vous avez des banques dans le pays. Vous avez un rapide qui a avec acheté avec le criminel qui ne bien dans le secteur privé. C'est ce que nous devons connaître. C'est monsieur qui met la sécurité, qui kidnapping mettent en instabilité. Comme si comme peuple, vous pouvez quitter au bord, une solution, pompier et puis là on veut le, re, re, remonter l'encre pour remonter Quand qui a vivre dans pays à coûte petit au à l'étranger et ça qu'aujourd'hui a encore une fois ma pays rebalancé déclaration fou contre 69 t'es fait e, li important, Foubeto, et l'important pour nous même qu'attend des plateformes youtube et bientôt et viens font du temps de fou quoi ensemble avec m entre temps m'a dit nous et notre travail d'arrache-pied sous pétition, ça, que, que Foucault vienne avec idée, nous hein, travaille travaillé sur sondage-là pour que, sondage-là, pour, pour nous lancer sondage-là, pour Jasper Aïssène, pour tout le peuple pour tout le monde sur la terre qui veut participer, pour demander le Conseil Sécurité des Nations Unies, l'OEA, les États-Unis d'Amérique, la France, le Canada, pour voyer, petite madame, tout les politiciens que nous sanctionnions Voye madame snèk om da fèr Moun ki ke nou, nou seksyonè Ki nan gang nan peyda iti Voye madame yo pitit yo vin viv nan peyda iti Paske nap kontan wè Pitit Yow ila totu ya Ap debake sou Pis aéroport internasyonal tout se louvet yo la Nap kontan wè la fami vòb Pitit yo ap debake sou Pis aéroport internasyonal tout se louvet yo la E lè sa pep la fil manchèt li Palè si voyo Nap avansè Nap kontan wè

E badam jemdou voyo waj tou patou kom moun lo ka, paske el konen, tab goun pitit li, nan zon nan petet, on waj kal tobe nan kalbastet li. E badam jemdou krasi vil lo ka, paske pitit li an, te kapab pasen ba wou lo koupese atou. Sa vedi ke, jodi an li nesecer, pou ke nou kapab genyen, pitit negyo, madame negyo, ane nan peyi ya. E fok blan depote yo. Pa jemba yo chans pou rentre etasyon Amerikan ko. Se kler, depote fomi negyo. Mwen konen konpil moun sa fe mal. Mwen tan e bien, déporter petite neguo déporter madame neguo si journaliste qui nan gang nan, nan, daïti, nan? pas pouter qui ont protégé la gang pas que petite madame à l'étranger ne n'a pas protéger gang dans ami pays d'haïti non il t'a dit que c'est gang parce que petit n'a pas le vivre dans pé d'haïti c'est parce que petite pas nous seulement petite petit Jacques qui a vivre dans pays d'haïti seulement il pas pi ka pièce côté mais c'est ça qui fait ça c'est qui seulement ka victime l'autre criminel qui qui organise ça comme instabilité. Petite pas victime là-dedans, c'est à cause nous qu'il pas qu'argon frais. Si petite les boules au cerveau sans les bijoux les combattants les dragons les andalouses les acras, t'es n'importe d'Haïti. Si petite Joseph Michel Matelly t'es en Haïti, il va t'abaisser comme ça non? Parce qu'il connaît. T'as bon le Rafalca tu as déclenché, et t'a tout bien apporté petite Lio. Ah oui, il va t'abaisser non? et t'a préféré un peu avant qu'il baisse. C'est que c'est nécessaire pour que nous, lançons ces documents nous, lançons ces pétitions Pour blanc, normalement, vous avez petite negyo Madame negyo tout est pas dans le pays. Ah oui, là, bon, je suis bien content. Ouais. Sept petites Moïse Jean-Charles avec trois Madame Moïse Jean-Charles sur piste aéroport international, tout ça, le vertu de est bien content. Je suis bien content. on ouais, est bien content de Et je dis ouais, à tous, il faut qu'ils se connaissent. Si se sol boulos ki kapap ge maket nan peyi la etsi, an ap foute boule maket boulos la, mpout pout poun pa ge maket. Si yon ek tek gren nek tasman nan paka ge maket, boulos pap ge maket tou. Si yon ek, si te de, si yon a isi tek gren paka, sot Etasyon Amerika vek dis machin pou dedan ne pou veni nan peyi ya, boulos pap veni machin nan peyi ya tou. Fon nou kope re tout sa. Desisyon arete. Desisyon arete. Si yon jen e jen yon ki, ki, ki eduke, alekse yon pe ya ki deside pou vi mette koupa yi, an de yon pe ya pou konstou gout, konstoui, ka an de pe ya pa ka etabli yon pe ya, konen vob e fis pap ka nan pe ya anko, se fini. Se si pi gwo famasi nan pe ya, yon a yi se pa ka geyel tou, bou los pap geyel. Se si bel hotel nan pe ya tou, se ka yi se di sa yi se keza yi se pa ka mette met tatyo ansam nan pe ya, pou konstou yon gwo hotel nan pe ya tou,

Preferem viv ak yon sel piye, souboute papa de salin. Adbe avon pou fukou mwen. Antan ke aisyen, mpa ge oken limit. Si map soti kwa de bouke, mwen prale okay, mpa nan rele pou mdi. Sil vouple, eske wout la bon. Le konsa, chak le mwen gade plasman pou yet sa mte pedi ya. Plasman piye sa mte pedi ya. Ma fye pou mdi, se pou libetem mte pedil. Prefere mpage la vi, mbatae, mtombe nan batae sa, mkone, la vi mpage ye. Se pou jenerasyon kap vini yo, pou yo ge fye te ak dignite. A kwa bon pou m ap vive epi m stresse ? M nan mi zè. Non, di m byen. Si m ap viv, m stresè. Si m ap viv, m pa ka alez. Si m ap viv, m pa gen doa. M son mò an vakans. Lè kon sa, si m tombe, sa pap deranje piyes moun, kap tou pizi peyi ya, kap sou se matè midi soa, pwiske mwen se yon mò an vakans. Jounen jodi ya, Gen moun ki nan l'Etat depi plis pase 70 l'ani. Mm -hmm. Gen yon ki nan l'Etat ki gen 80 l'ani. Ki pa vle bay la jenès plas. Yon rete la. Tout an tan yon pa toune wosh. Tout an tan yon pa toune sel pou sale mouve vyande sou la te. Yon pa bayi pase. Le konsa. La jenès ki pase tout an ap etudye. Ale nan universite. A la fin pou l'pa mouri gran gou. Li oblije chache yon bokit mette sou tet li ak sache dlo la promene. Hm. Jounen jodi am pa ka dijen nga son depoze sam, se kanpe bata e liye. Paske le aget an pase nou pa ka depoze sam anko. Ke ou eliminem, ke mwen elimine ou menm konen jeneration kap vini an. Yo lib, yo pas qu'on mauvais moments ça yo, yo pas qu'on souffrance souffrances à calamité na vivre, je n'ai dit nous vivent nou vive là, peuple haïtien. Nous pas dit l'État pour tenir nous pas dit l'État nous besoin de route, nous pas dit l'État nous besoin de sécurité, nous pas dit l'État nous besoin d'électricité puisque l'État c'est lui-même qui est sécurité a actuellement là. Pas de aucune institution en pays a, qui t'en Sa ki ekri pa ka respekte, pa ge konstitisyon, me zami, son kesyon de akon ka pale tout la senk jounen. Je di apen pa isye, pa ge yon piyes moun ki kapab arete yon lot, sou ki baz ou pral mache pou arete yon bandi, moun pa ge la justis. Pa ge la justis sou ki baz mpral pase pou arete yon bandi. Sou ki baz, m pralzi yo noum ki ge zam nan mil, li se bandi pwiske page la justis. Aktuelman la, se kampe batay liye pep a isye. Chache manchet ou, chache baton ou. Leke ou nan yon peyi, page konstitisyon. L'eta se li menm ki esekurite ya. M pa kache di ou, nan mouman sa se ou menm ki chef te tou. Page ye, kampe gade. Ou à suivre, les gens qui arrêter pour aller mettre qui bon, Penitencier national, non, non, il y a trop de cadavres dans Ou pas qu'à augmenter les cadavres. Jamais. Les gens qui arrêté arrêter actuellement là, ou qui baton nan me, ou qui ont ou machettes soit le c'est soit tout ou bien tout. Pas de question aller en prison. Puisque aller en prison, qui juge qui juge le juger Voilà. Qui juge qui le juger ou pour augmenter cadavre dans le pénitentiaire national? Moi même, je voulais attirer attention sur la déclaration. Sous ça, vous avez dit, là, là, important pour nous tendre et partager l'émission. Ça, L'est important pour que nous tendre et partager Et puis, bah, il faut like, que like, là, mais de bravo pour l'espace commentaire commentaire. Parce qu'il a parlé belle, là, là, il a vérité ya, exactement sans filtre. En nous continuant de tendre, Foucault, taxe 609 Missila, pay Met mettre bravo faut on allez ou après camper Abgade garder comme ça ou vivre avec yon stress matin midi soir c'est pas possible non expliquez-moi m'm, qui sont de faire peuple haïtien ou quitter politicien rancer ensemble avec cadavou organisation internationale a cracher sous cadavou Yo palo de etat de doa a chakle yon paket nan nou tombe nan mowè kondisyon. Apre de semen, yo feme sou nou, yo blye nou. E ki tem di ou pep Haitien, dosye organizasyon drwa moun nan peyi d'Haiti. <laughs> Pi kriminel pa se group gam an me wè nou geye kap fè la pli e le botan aktuelman la. Se pou m fè ou kompran, ou mèm ki nan diaspora kap koutèm. Oui, chak jou, nou rele, nou di, koman nou reme fuko. M kontan sa, sa fe m plezi. Me, kote wap gade m deye telefon ou la? Kote wap gade m deye televizyon ou la? Ki te m pose ou gren yon kesyon sa? Ki sa ou itil peyi da iti? iti? Ki sa ou fe pou peyi da iti? Kote ou chita wap wed lo glase, ou ge kura? kote ou chita wap manje, ou kapabal travay, ki sa ke ou itil peyi pa ou la, deme mate si ou mouri, ou kone ou ale ak fiyete. Hm. Pep a isye ki te me eksplike ou, moun ki mouri, pap retoune anko, ele ou mouri, pa gen anye kap efase pou. Se pendant ke ou anvia pou degaje ou pou batay, pou make moman pa ou la, Après toute humiliation en pile dans nous qui n'ont diaspora fine prend mm -hmm. traversé 11 pays. Gè koto rivé ou a glissé, Gè koto rivé ou rencontrer ensemble avec groupe gang. Gè koto ou même qui madame ou couché pour y a ou y a fait bagarre ensemble avec ou a garder mari ou y a fait bagarre ensemble avec Et puis l'on arrive dans le pays blanc, dim, ou confortable. Ou santi ou fye, wap pren plezi ou, ala traka pou la veka ite. Rete nan peyi da iti, yo kidnapè ou, yo viole ou, se toujou men bagaye la. Kouri kite pa borisit pou mize, al toube nan peyi blan, se toujou mize, se toujou imilyasyon anko. Non di m, eske wap chwazi ap vive men ou san fye te? Eske wap chwazi vive san respet, san dignite? Tout moun gade ou tan kontro al kaj. Respe pa von nan mache. Dignite pa von nan mache. Se ou menm ki pou mette pie ou nan glou. Jounen jodi a dim. Eske wap ouvekou? Wap dim se entelektuel? Mpi bien plase pa se entel? Li menm santi kokorat? Moins que belle machine, moins que belle caille, c'est bien, pas de problème. Moi fais gros étude, moins que doctorat, mais bon me dis gros étude, l'argent ou gagné, belle caille ou gagné. mais comment fait payer ou fait état ça? Et de me comprendre, comment payer ou la fait état ça avec toute connaissance ça ou gagné. Comment payer ou fait état ça? ou gagner ou montrer le monde entier. Comment un pays ou fait trouver dans situation ça avec toute connaissance que ou gagne Non, faut ta honte. Où sont ingrats. Si le jour est ingrat. Si et jody, nous sommes ingrats. Si le jour est nous ne pas pour Haïti. Et quel que soit côté où passer sous la terre, changer nationalité, naturaliser, ou as toujours dit ou a origine haïtienne. Très bien. Pepe Haitien, ki te m'eksplike ou, kote ou ye jounen jodia wap byen pase ya, ou fe menje ou sou sa kap pase nan peyi da Haiti. Kote ou ye anle, ou fe menje ou sou moun kat mouri, ou en gra anpil, ou sanwant anpil. Paske sa fe ou ka sa ou ye jounen jodia, se grase ansam avek Haiti. Se nan mati san lombri kou anteri. Se la patobres ou fette. Se Petionville ou Fete. Se Lam nan Jeremie ki mette ou kote ou ye ya. Se Patatisavie nan la plen ki mette ou kote ou ye la. Non, jounen jodi ya. Dime, aki sentimen pou ap ekzibe epi pou peyi ou etasa. Dime, aki sentimen. Le tout lot peyi ap pale de problem. Yo ap di ou ? Ou nan mize, ou nan traka, ou pa bi, ed alimante tout la seng jounen. Koman santi ou? Le wap gade, kat depakman bloke, ke devy plus pase yon lane. Moun nan sud, ke problem. Koman nou santi nou? Koman nan vive mouman sa? Le wap gade, moun site soley, ki kite la kayo, deby yon bon moutan, se sou plas publik yon abdomi, an fase pot la ankon. Aéroport internasyonal. Si ou kassa ou yé june jodia c'est la kafou ou soti, c'est la tabac ou soti, c'est la croix d'émission ou soti, c'est la akaye ou sotie june jodia ou pas kafeme mais je ou sous ça qui passé dans le pays d'haïti non non pas accepter yo bagay comme ça dans donc mesdames mademoiselles et messieurs <laughs> june jodia n'a pété courir nous pour aller à l'étranger pas de problème <laughs> Ay, jounen jodi ya, nou souvan di se milat ki responsab mize nou. Nou souvan di se internasyonal ki responsab draka nou. Ato, komon te ka kompran pou nou aisyen. Piti de salin, na pete koure kite peyi nou pou n'bay yon ekip etranje. Etranje sayo al epok ki te debake pa borisit pou vin cheshe la vi. Uh -huh. Ay, papa. Donk, an tanke esklav, nou bayo privilej lejitim, nou bayo tout sa peyi ageladan, nou bayo responsab, epi nou kwaze bran nou, nap pete kouri kite paborisit, nap travesse onz lot peyi pou nan alpran. Emilyasyon nan lot peyi tan diske nou ge peyi pan nou. Kisa nou deside fe? Nou deside mouri nan soufrans ou bien deside batay pou nou sove jenerasyon kap vini la? Ay, papa, pep Haitien jounen jodi ya m vle di ou. Sispon, sispon di msemi lak ki pa bon, me ou menm ki so fe nan sosyete a ki bon. Ki so fe pou peyi da Haiti, paske ou se Haitien. Se responsabilite ou pou fe pou peyi da Haiti. Se responsabilite ou pou sekurize peyi da iti. Se responsabilite ou pou ge kontwal tout teritoar. Ou pa kadzim se moun ki responsab. Mpap dako ansan mave ou. Eske m konwe mi lat nan manifestasyon? Jamen. Non, jame. Mpa jame mwe bagay kon sa. Eske m konwe mi lat nan de choukai? Jame pe pa isye. Mpo konjom tombe sou bagay kon sa depi lem ge konesans. Eske mwe bilat an de palman an? Non, se ti neg tet gren, fon tet gren parey mwen. Mwen toujou e an de palman. Se yo mwen mwen nan minister, se yo mwen ki direkter general, se yo mwen ki nan douan yo, se yo mwen ki nan la justis. Men pou ki sa, peyi a touvel nan situasyon sa. Mwen pou ko jom mwen yo, ak karot chou nan mwen yo, yo apre le vle pa vle fol ale, kompe de bari kad red seli ka vni. Se nou mwen toujou e. Je ne dis pas à il y a le temps pour nous faire des maquettes dans le pays à tout. Oui. Il y a le temps pour nous faire des maisons machines dans le pays à tout. Oui. Il y a le temps pour nous tous donner privilèges, même gens ensemble avec vous Nous ne sommes en ligne dans l'immigration. Pour que ça, c'est nous qui toujours là. Nous ne sommes pas en ligne dans l'OAVCT dans le DJI. Pour que ça, c'est nous qui toujours là. Non, il faut que les choses soient équilibrées. C'est eux-mêmes qui sont capables de faire business dans le pays, mais tes grandes œuvres ne peuvent pas ici. Si que c'est eux-mêmes seulement qui veulent pour contrôler l'économie pays, mais tes grandes œuvres, c'est soit bataille ou flanquer dehors, ou bien nous tout perdues. Si c'est eux même seulement qui capable d'être en l'air pour contrôler moins pas gagne droit faire business dans pays, you connected grain, pas gagne droit, gagne l'argent, pas gagne droit, millionnaire dans pays d'Haïti, da et eh bien nous tout pas millionnaire. Clair. C'est ça qui baille. Imbécile ben s'il pas prend. C'est ça que je dis aujourd'hui, m'a pas une critique critiquer, attendez, travail. Parce que eux même depuis l'em fait toujours y a travail. 24 sur 24. Nous toujours activité. activité activités, ils travail pour yon faux esclaves. Parce que ou même, ou passe tout le temps en parle en pile, en critique, pour les caoutchouc, crasse et brise. Mais eux mêmes ils mettons tête têtes ensemble. les gens qui mêmes Ou avec les ki ensemble avec les gens qui Se bas chita la pale l mal, epi kou bezwen kredi, se la wap vini wap manje sa zanmi an posede, apre sa pou pale l mal. Pou wap di, oh, entel te goun ti biznis la, ma kon sak pase, yor alel. Me sak ap pase kon sape pa isyen. Jounen jodi ya, fok nou tout vive alez. Jounen jodi ya, fok nou tout ge fiyete nou. Jounen jodi ya, fom jwen maket a isyen. Fom jwen mezo machin a isyen. Fok mwen ge bank Haitien ande dan peyi ya. Fok nou fe pati de elit ekonomik lantou nan peyi da Haiti. Sil pa kapab kon sa, legitime violans. Pase la, nan kafou nou rive la pep Haitien, nou pa ka nan legitime defans ankon. Non, non, nou pa ka nan legitime defans. Pase nou fini, nou mouri deja. Nous sommes équipes de qui en vacances. Et chaque l'est nous tombons dirigeant nous y'audience. <laughs> Parce que, tap, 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 je condamne énergiquement et puis on finit ensemble avec vous. Mm -hmm. Donc, est-ce que vous acceptez de camper à garder, souffrir pour mourir dans mauvais conditions? Ou bien vous, vous m'avez senti, vous m'avez senti ou mettez qu'un son en taille pour bataille, pour affronter l'ennemi pou mete ou sou mèm piye de sa lansam avèk moun kap bon problem depi 1900 jamè. <coughs> Pèp a isye, nan sityasyon ke wap vive la, moun chè li pa bon. Aksyèlman la, ou mèm ki gen yon fèmi ki se otorite nan peyi d'Aiti, da nepot peyi wap vive wap tende nou la. Ou gen yon chou ap ou fèm. Ou mèm ki gen fèmi ou ki senate nan peyi d'Aiti, da Ou menm ki ki fomi ou ki minis nan pey da iti Ki direkter jeneral Ki te pase chef podan 40 denye aneyo la Ou kon konsey pou bayi mari ou Ou kon konsey pou bayi pitito Ou kon konsey pou rele madam ou aktuelman la Pou bali, dil kon sa, rale pil Li lali tan pou la jenese pran tet pey ya Pas se gran moun de vel gonde sa yo, nou gen nan tet peyi ya, debi 1900 jamen, ka krasen, ka brisen, se yo menm ki toujou gen solisyon. Me sak pa se ki fe peyi arive nan etalye la, fok la jenese pase nan tet peyi ya. Fok la jenese fe 5-10 an tou. Sil krasen le konsa, nou pa akize yo selman, nou tout apre responsabilite ya. Donk, si ke ou pa gen kouraj pou rele, Papa ou, pou re le maman ou, pou re le pitit ou, pou dil kon sa. Ase, ase, lot semen nap atako fo, e nap san pitiye pou. Lot semen kap vini la, se petisyon ki pral fèt. Paske papa ou, madame ou, mari ou, pa kanan peyi da iti ap kraze, ap brize, ap vole. La fe ki dnapin tout la senk jounen, se la jonsa kalpeye inyvesite ou nan peyi al etranje. Mou kapab kompran, seti mounouye ou inosan. Me jounen joudi ya ouge konesans, ou wè nan ki sa peyi da iti truvel ou seti haisyen. Fokarele papa ou poudi papa ou jabagayla pralela papa fon kampe. Fokarele maman ou poudi maman jabagayla pralela mouche fon tirale pyo ou. E nan chou kap vini yo la, se kont ou nou pral pran desisyon. Paske menm jou papa ou fin desen konsol, li trou alet nan peyi ya. E pi jounen jodi a li pran ou li voye ou nou lot peyi pou pa pran sat pourquoi et diaspora moun qui parti depuis 1900 jamais depuis 40 ans qui quitte pays qui pa tourner papa ou fè ou pas tourner papa ou quitte sénateur papa ou quitte président papa ou quitte ministre qui est directeur général gangsterise pays fait faire moun honnête diaspora cap travaille depuis 1900 jamais pas ka rentre dans pays d'haïti pour yon vin passer à ce moment yo, et bien nous pral fait pétition pour pimper ou nan pays d'haïti pour venir prendre sa tout pour tout ensemble avec papa ou Fò vin nan peyi da iti tou pou pran gout katouche. Fò vin nan peyi da iti pou gout te kidnapin nan tou. Dok, ou gen yon chou a jounen jodi ya. Si rele papa ou, rele mama ou, rele piti tou, dil kon sa. Jou bagay la prale la, mouche, mba kache di ou. Tek elizi ou, rale may ou, paske sa kap vini la pep a isye, li pap piti di tou. Donk, mèdam matmwazèl zè mèsyè, depi lè nou fèt nap viv, nou toujou ap pale de la jènes. Nou toujou ap pale de sistem. Nou toujou ap pale de milat. Ou y se yo mèm kap toubizi, mbajan mwayo nanboule ka wèchou. Mbajan mwayo ap tire ansanm avèk la polis. A pati de joun e jodi ya, pep aisyen, mvle di ou, mwè te gren nan deye ou. Pour faire bataille. Mettez green dans le parce que révolution qui prend le fait là, c'est moi-même, c'est vous-même, c'est nous tous qui pouvons mettre ensemble pour sauver Haïti, pour retirer Haïti dans ce salier là. Ce n'est pas un bagage qui est pitié tout, c'est n'est pas un travail qui facile, mais au nom de Dieu, n'a la victoire quand même. Volonté. Donc, nous besoin de critiquer critiques. critique. L'équipe de groupe nous avons nous avons oligarque corrompu. Oui, mais je vous dis, femmes connues qui sacfèrent toute puissance, c'est nous-mêmes qui baillons. C'est ce qui baille, et bien s'il le papa. Eh bien, je vous il faut suspendre la plainte. Ou pas chita la seulement, ou c'est se victime, ou c'est victime, ou c'est victime, toute la sainte journée. Ou se viktim ou se viktim wap plenye wap plenye Fok ou si span plenye pep aisyen Non kafou nou rive la nou pa ka plenye ankon Paske nou mouri deja Sak fe yo mem tou yo pa ka fesikilasyon Sak fe yo mem tou yo pa ka psye bot nou nola ria Sak fe yo mem tou yo pa kapab ap, ap, ap plen machine Ou rete la wap rase ou pa deside travay Ou pa deside Pren responsabilite ou an. Ou pa deside pren baton ou pren manche an tou. Kampè goumè. Kampè goumè pou la vi moun respekte. Kampè goumè pou, pou ke ou, pou ke doua ou kapab respekte. Kampè goumè pou yon deme mi yo. an. Kampè goumè pou pitit ou kapab vive nan peyi an. Kampè pe goumè pou pitit pa ou ka vin yon bagay de men an sosyete ya. Pou pitit ou se pa solman kaot chou. Li la pou lbou le de jenera syon an jenera syon. Me men jantou. Ou contre des nègres, c'est gros banques. Ou contre des nègres, c'est gros intellectuels. Ou contre des nègres, c'est gros maquettes, des gros business, des gros relations. Petit tout tout, capable de gagner gros relations. Oui, si vous décidez de bataille. Mais si vous croisez bravo, tout le jour, vous allez plainer. Et tant que vous allez c'est tant qu'on a rentré dans la pitié. Et c'est tant que tout est passé dans en bêtise. Goun moun moun rive, ou goun dan fe mal, se mare senti ou, chachon klouji waf, fure la de mache, ale l'opital. Si spon plenye. M vre ou si spon plenye pep haisyen. Pase plenye ou nan pap regle anye. Plenye ou nan pap kal fe otan de kri ou. Me kou koman se pre baton, kou koman se pre manchet ou. Mou nan patako ou atake an tou. Wapwe, si dwa ou pap respekte. Tout moun ap kope nan limit yo. Sa kit ap vole, ap kope sou vole ya, paske l konye. si un tel, un tel gemon manchette la ca je pas caché d'où, la femme tourner en loviane à l'aise à la traque pour la avec comment te ca comprendre pou nou pour nous pays carrément les pour nous voyer président aller les pour nous déstabiliser 2 de millions moun prend l'air uh -huh. les pour nous craser briser 2 millions moun prend l'air oui son fierté si ne pas un intel aller n'a pas mourir Sou fye te pou nabdi, an pil moun te pren la ri, woy, prezidant impopuler. Prezidant pa ka sot la rive la, e pi, an ti zon ge ve gren bandi, nou tout pen ap len pou e sekirite, mou jen nou fe san wot konsa. San gwen kom pep, woy avon fok. Le pou n voye prezidant alewi, ne pa 2 milyon moun pren la ri. Mm -hmm. Me konon blok 3 bandi, abay probleme. Cinq bandit à tout le moun, nous per chez manchette nous, nous per sorti en foule pour n'alba bandit bandits ayez leçon. Cabrit gardait jamais de caille avant d'entrer. C'est tteci qui monterait côté au cochon. Gentil proverbe créole ladil. Donc, cinq bandit en tête qu'on est les que, les parcelles se yon moun, moun ki nan bloc devant, ge manchette yon ge bakon, yon tap fon tet li, yon tap felle tout non lovian, li pas tap accepté rentre nan business kidnapper moun. Jamais. Si chef la te koné, l'é que yon promesse, li pas accompli sal te diya, l'é le retourne nan zon, nou tap blé de yel en bakou de bateau, franchement l'ta pren responsabilité Si monsieur qui te nan l'état ta te kone, Nou bezwen sekurite. Yo rete yo ap monte de san. Yo pa ban nou sekurite. Nou debake la kayo. Lenri ven mache ansama vek chez nou. Nou metel chita son chez. Ki san bouda. Nou fe deboul greni. Pase pa anba. Nou cheche epen si tet. Nou pike boul greni. Nou fel fe kriye. Li tab ban nou sekurite. Se baske nou tro lache. Ki fe yo ap rase ansama vek nou konsa. Ouwi. Donk. Jounen jodi ya. Si peyi a ka gangsterize kon sa, se nou menm ki la koz. Jounen jodi a, si ke nou pa ka soti la, nou rive la, se nou menm ki la koz. Se nou menm ki bese le bra. Se nou menm ki chwazi, ba, ba yo fe sa yo vle nan peyi a. Se nou menm ki chwazi, ouin, nou kompran yo, yo kapab fon ere. <laughs> e bin se nan ere, ere, ere. entendé, ou venir négro, Ah oui. Je n'ai jamais dit, Banzi zone métropolitaine net, capitale pays d'Haïti. Et j'ai dit, je ensemble avec le peuple haïtien. Si c'est pour un ensemble pour sauver pays d'Haïti, c'est pour nous faire. Bravo ça ne se parole pou si pas si ce n'est pas pour qu'il faut disparaître pour neuf départements respirer pour diaspora que ce n'est pas possible de rentrer dans le pays j'enlève-le, qui ce n'est pas pour ça qu'il faut disparaître parce que tout voleur sur le côté est gonflé tout criminel est gonflé sur le côté tout gang est gonflé sur le côté je veux dire qu'il faut éradiquer, c'est pas ça c'est ce n'est pas pour ça que tout voleur, tout criminel vol, politicien, gang, tout oligarque corrompu c'est pas pour ça problème là nous, les députés, le problème là il so so y a Turkya, je un problème que identifier ce problème qui a à moitié résolu ça veut dire que je dis en nous le problème définitivement criminel tout voleur sur seul côté qui est file manche à tout comme peuple al foutre titre tête ça o cap mal réfléchir des corps criminels ça o en avance foko si moun pa prince fâché pas de problème après déclaration ça c'est parce que ou pas c'est parce que ou rèmè dans situation que ou va là c'est parce que vous acceptez vivre ensemble avec Claire. ou choisit mettre des de temps en temps sous lit. Je ne dis si c'est pour nous disparaître Port-au-Prince, pour nous sauver, reste communion, pour nous sauver, reste département pays. Il faut que nous fassions ça puisque Haïti n'est pas résumé en Port-au-Prince seulement. Jamais. Donc, si vous n'aimez pas samedi, afin garder regarder. Si vous pas d'accord, afin garder ou. Men dosye ensekurite a pep a isye, se nou menm ki pou pran responsabilite nou. Si page sitirans, patap pa gen vole. vole. Jounen jodi ya, ala traka papa. <laughs> nou rive nan yon kafou, nap chèche sekurite. Nap kouri monte, kouri desan. Yop fè nou chantaj, tout kote n'pase. Ou yi, kominote internasyonal fure boucha. La chine an som avek les Etats-Unis d'Amerik. La chine an som avek la wisi gonjan yop frape 50P. Yop mande les Etats-Unis d'Amerik eksplikasyon. Yop di kisa kfe Haiti trouvel nan sitwasyon liye la. E mm -hmm. <laughs> la ba yisien det moun pou otande. Si chen rakonto rev lou pap mache nan 8. Ou pase la chine ak la wisi se pou nou yop pre. Ha <laughs> ha eh, ha, moun mwa tit lo sou dosye sa pou m de son barol sa. Kebyen, egzatman se foko. <coughs> <coughs> lo we, konsey sekurite lo ni reini. Ou we, la chine ak la wisi apman de eksplikasyon. A takke pie les Etats-Unis. Nou pa se se pou nou yo apre. An nou pe pa isye, nou nou. Nous commençons à faire manifestation. Où ouais, est la Russie, Vénédem Où ouais, est la Chine, d'Em Les États-Unis, pris, s'il plaît. Nous mettons à tête tout doucement. Non, non, détrompez-vous. De Depuis date où t'as passé misé, la Russie t'est toujours existé. Depuis date où t'as souffri la Chine t'est toujours existé. Ça, pour comprendre nos dossiers, ça, c'est que... Bon dossier, guerre économique, t'as réglé dans le monde, là. La. Bataille géopolitique. Et Haïti, son tête, sauteille, qui presque kase. Comme, l'île Amérique, là. La. L'autre pays, a focus sur Haïti, pour dire les États-Unis, ou pas qu'à grande puissance, et puis, pour payer ça, là, lui-même, la pas s'est comme ça. Non, non, non. ce dossier, a réglé. C'est économique, ces batailles bataille, grande puissance, il a géré. Donc. Retirez les États-Unis. Boure la chine, foure la risi, la risi retire l foun lot, se trante men tenye. Paske chak moun se entere yo ap defan. M vle fè ou kompran, retire peyi da iti nan salye la. Se nou ki pou fèl, page piyes moun kap vine den nou. Se nou men ki pou pran responsabilite nou. Paske problem nan, se nou men ki kriye l, se an nou pou n chèche solusyon, pou n rezoud problem nan. Donk. Pep aisyen, se kwa ou, se chwa ou. Eske, wap rete bou akwaze, pi wap gade fre ou se ou kap tombe kon sa? Donk, jounen jodi, a dosye bou le ka wot chou nan peyi da iti, koupem sa. Ko responsabilite ou proteje tet ou panse, panse ke pagi piyes moun nou kap proteje ou? Ou kap abouen ou rive nan peyi? Ou kap abouen ou rive nan mouman nan peyi da iti? <laughs> Bagay la telman divisil. Lontan, leke ou tende, gen yon moun ki di. E tel libere wii, se nan bri zolte wii, yo liberil. Me jounen jodi ya, se kez vej wii, li finm pase, nan me kidnapè yo liberil, apre grosom la jan, li finbay. Ato, ou panse si nou temete tet nou ansam, pou nou plantè la te, Ki kote nou tapye jounen jodi ya? Jounen jodi ya, ou pa tapge yon jen pe pa isyen? Ki bezwe fe yon farmasi? Li preferè al fe kidnapin o liye pou l travay? Pou l jwen laj pou la l fe farmasi ya? Se kidnapin la l fe? E se nou dosye sa, jen fom, evlin se ser tombe. Sak pase, se paske loue. Se sa nouvan. Se paske loue. Se sa dirijan yo supporte, se paske loue, se sa dirijan yo bayi ba bourade, se paske loue se la pou nou fe la jan pi vite. Donk, se si se plante nou te chwazi plante, se travay nou te, nou te chwazi travay, plante la te, van li kom ki l ti pe ya, jounen jodi ya, ou pa wè ki kote nou tapye. pou fason e sekurite kriz alimentè ap sakaje peyi da itsep. Si se plantè nou te chwazi plantè, ou pa wè ki kote nou tapye? Ou pa wè koman nou tap bien pase aktuelman la? Kom etan donè, pwana denye mwaman yo la, yo te fè nou konè, se Jovenel Moïse ki problem nan. Si apre asasina Jovenel Moïse, se plantè nou te chwazi plantè, 16 mwa apre, jounen jo diyan patabge kote. pou n mette pie bora nan peyi da it si. Donk, pep a isye, si ou vle mouri, bra kroaze, sa se ou. Si ou vle mouri nan tristese, sa se ou. Si ou vle rechita tan grin bal pa ou la, sa se ou. Men mwen men, m pap tombe kon sa. Map tombe nan batay. Map tombe! Pendant que ma bataille, et pendant ma bataille, ma vie m'achète moi-même, mon pape tombé pour comme, ennemi ka bon problème, ma coupe tête, on me ensemble avec ah Oui, coupe tête, on Et je ne j'en dis pas, ça ou elle dit ou là, je suis souvime, mon pape tombé pour comme. Bataille pour sauver pays d'Haïti, c'est responsabilité. Bataille pour que droit haïtien respecte ses responsabilités. Jounen jodyan nou son wot nan kara yib la A kwa moun pou m ap montre sa ke m posede E pi peyi m et a sa Imagine ou Lopran Republik Dominiken ki kole ansam avet nou Nou fe vile ane nap bayo mou rad Vile ane nap okipe yo A yon problem Et puis, je ne j'en dis pas, nous trouvons nou une situation pour nous courir, quitter la caille. Nous, nous nous occupons, soi-disant, pour nous chercher la sécurité. Inacceptable. Je ne Inacceptable. dis pas, pour l'école pas qu'à fonctionner dans le pays, c'est la caille pour nous mettre petites nous. C'est la caille pour nous courir, nous chercher 5% de sécurité. Et chercher nous, chercher sécurité ça. avèk an pil imilyasyon wè, oui. yo ap monte mi ray sou nou wè, oui. yo ap depote nou tan kou bet wè, oui. yo ap pousse de fòm ansènt wè, oui. yo ap tou ye jen nga son jan yo vle wè, oui. pe pa isi, blokade tout bagay sa yo, ki sou di tèt wè. E apre tout imilyasyon sa yo, nou se premye <laughs> kliyan yo wè, oui. Tout sa yo fe lakay yo, pou yo fe l'ajan pi vit. Yo just voye l ban nou. Bonnen yo fe l'ajan ansama vek nou. Yo ap imilye nou mette sou li. Ki sa nou deside fe? Na mouri an ba imilyasyon ou bien na batay? Donk, li rete avek nou jounen jodi ya pou nou ba responsabilite nou. Mpa ka di entel se bandi, entel pa bandi. Puiske le ou pale de bandi nou peyi, se legi sekurite. Men le ou tande, wap vive nou peyi pep aisyen. Meni jistis ou, eplike nan trafik drog. Ki sal paf? Meni jistis nan peyi ou, li prale nan lot peyi, yo tempel, yo ken sel vizal, paske la finanse gang ki so de si de fe. Ou ge otorite? Ou ge otorite? Sou paf file man chet ou pou proteje tet ou pawe kafe ou kulak ma? Awi. Okay. Tris nan peyi ou pou wap tande Minis koleksivite teritorial ou nan kidnapin Wap kite ou, ou kidnap ou Ou bi wap koupe teton kidnap Sode si defen Defante to Se tris nan peyi ou ma, pou wap tande Premier Minis patisipe nan touye prezident Lido sekirite, ou sekirite hmm. Ou bi ou menm kap sekirize Wap get tampe gade Wap tande vin truyotou Parce que c'est le cas comploté pour tous tout, président, ou même qui t'aimait l'île. Ou t'aimait mourir Papi, les papa je condamne énergiquement, et puis c'est fini. C'est triste, mais pas ici. L'on pays. Président grand corps, les mêmes qui représentaient au bas côté président, après assassinat, un président, élu, ou t'as voté, sénateur ça, ou t'as voté, président mourir 7, le 13, relève, l'a, l'a expliqué, l'accontentement. Koman blan fè l konfians padan 25 l anèl pral prezidant? Prezidant ki es prezidant nou? Li pa batay pou prezidant ki tombe a joun justice men la potè bourè. La fètè la kontantman. Koman l pral byen pase? Koman yo fè l konfians? Non esplike moun. Esko gen moun? Esko gen dirijan? Dok si jounen jodi joun ya, ou pa chèche baton, ou pa chèche zamou, ou pa chèche manchè tou, ou, ou machè sou vakabon. Ou mourir déjà. <laughs> Ou mourir déjà. Donc, si reste ce qui reste à, que vous choisissez de faire sacrifice mm. ensemble avec mm. pour sauver le mm. pays d'Haïti. Voilà. Exactement, c'était Foucault. Il était extrêmement important pour nous de faire un petit ende. Et Foucault d'Axe 79, parce que Raleigh Sayo, il est bon pour le pays. Okay? Raleigh Sayo est bon pour le pays en pile. Et je de bravo pour Foucault. Et moi-même, j'espère que nous mettons un petit bravo pour Foucault pour moi et tout. Parce que Bataï est là, et honnêtement, c'est tout Haïtien conséquent qui est capable de mettre maintenant la là pour nous dépêcher de sa ça nous là. Parce que Foucault dit toute vérité, tout ça pour le dire, il dit tout. Et en tant que il sacrifier pour la nation, sacrifier pour la République là. Et qui est là pour expliquer que les criminels yo connu constitution du pays et comprennent qui est pou manœuvrer, l'entendez bien. On les a compris, tellement compris la constitution, c'est la Bible, c'est la Bible, oui. Se ria pre nou nan kwen, nou ki te pe ya nan mewak li. Pase yo kon nou koman bin pou yo travay. Awek konstisyon sa, pou yo travay, pou yo fekre, tout sa ou bezon nan l'Etat pou yo kapchiril. Ta ve di, mouve kontra. Zafè, 123 milyon sifak tirasyon, 194 milyon gaz. San fonte egzasyon, 123 plus 194. Zafè, 123 plus 347 milyon. 317 milyon nola nan mons el fomi. Sa vle di se yokte piti Desaline, ou gen se yokte yole Desaline, se yokte yole Christophe, Petion, Kapwa. 317 milyon nola pou katas 5 etan kouan nan Port-au-Prince chaklou. Tout respe ya nan fè noua. Men sa va fè fè sonan. Men pepla ouve zyo. Klez yo. Pou konpwen batay la jodi ya. Batal la se pou batal pou mwen li. Sa mwen, pou li sa fe mwen? So batal pou ou? On foti egzersis konmen kop jo diak depanse. Tayon nou pote 150 milyon nola. Genera elektrik nache tel pou 57 milyon nola. Sa fe 207 milyon. Nan non, den Tayon nan, se la nan achete pote elektrik yo, bo trezo publik lan. Nan, trezo publik lan, peye pote yo pou nou, pou environ 2 milyon nola. Pou tout peye ya de tri, pote elektrik. E... Mwen mwen siye, mwen sa nan sekretèp privè artou ki te baye ou l'Etat ou potinite sa. Parè e se sa nbeje, nou mwen yon konta vèk person. Nou yon konta vèk nek ki pou mwen poni kompisi pèyay pou yon liye, napre tirè lèm bagrifou. Basèl papou. Se vèk di e, se kravò, mwen yon konta. Men mwen kapè denou. Ou kontrè, an prekzèp poto elektrik yo. Poto elektrik yo koute 5 milyon nola. Nou jounou mwen ki kolabwa vèk nan sekretèp privè artou. poto yo koute 2 milyon, petèt 100 milyon lor la. Po tout peyi ya, nan chte 11 milyon, 11 mil 406 poto. Sa vle di tout peyi ya, jodi a gen poto elektrik, m konen sa, se trezo publik. Geniatris apel do fin pasi, pou tout peyi ya net, pou tout ti vil yo. Pa yon se yon de ti vil ki bejwen, 200 kilo wad, 300 kilo wad, m konen sa ki bejwen pi gwa, m pou m parem kwa li bon megawad. Po tout peyi ya, Sistèm sou lè. Tè avè di sa ou se trezor publik. Sistèm sou lè la pou 25 milyon do la. Total pou 25 megawatt. Pou mette nan touti vil zè ou. Hè? E lè fò kalkil nou. 25 milyon plus 4 milyon. Sa fè 29 milyon plus 207 milyon. Hè? Sa fè 236 milyon do la. Nou akon wè komp kirete nan 317 la doujou. Hè? Se pou m, m, m di nou ke sou peyi kote yon group te deside fon piyaj avèk yon dilapidasyon sistematik de peyi ya. Fin avèk pebla. Sa le di nou pa kapab jodi avèk mè mwen di nou sa. Batay avèk oliv gak kon pivisit se grin batay sa ki gen pou pep sa pou gen el. Sou bezwen l'ekol konstru pou piti tou. Sou bezwen bon jan l'ekol profisyonel konstru atè avèk tout peyi ya. Sou bejwen opital kominotè de referans konstru nan aondisman yo. Sou bejwen opital kominotè de baz konstru nan komun yo. Sou bejwen sant de santè konstru. Mwen vle pale de sant de santè a li konstru nan seksyon komunal yo. Sou bejwen pon jete sou rivye kote glou konpon moun yo. Mem jen sa fèt nan maïsad. Tout glou Kite kon nou pran moun, nou ble pale de rivyeri yo, fuy yo, tout lote rivyeri yo, ante, renche ma yisad. Jodi agen pon sou tout, e m pou fite anko wimensi bon kondyal, pou kout mensakri yo ban nou, paske, e se sa nap cheshe. Le nou men, kom politik nou monte ou pouvoi, ba re ase sa nou mandel, kolabo avèk nou, nan pou mensi nou te fè yo. Paske lò mâche nan tout peyi ya, se ou ki wè problem yo, men lò wina avèk kob la, lè nchi tabalak mwen. La pi fasil. Mem jen wout Jeremie lèm monte pre-prezident. Wout kaj Jeremie te gen 43 km wout ki pot kwa, ki pot ko. Fèt du tout la den. Jodi a wout a fini. Nap fè inokurasyon wout Jeremie, m pou fite wè men se la bid. Ki nan 43 km la te pren 38 km pou nou. 5 km la nou te fèl moun kapè rin sonje. Nan moun nan nou tas falte la vek ka wad nan. Nou profite, jen mdi la remese la bid, pou financeman, 38 km sa, ki pemet ke Jodia, wout Jeremie Kala wou al inogure, men apre kombane, wout sa komanse konsi debi 2008. Jodia nan, nan 2021. Li bal gen 14 ans, ça, an, debi la konsi. Se sa, se yo ke ndi Jodia, le nap fe batay kontou li gaksa yo, Ki komprense yo mèm ki mèk te ya. Nou vle pou mfouye nou, sè nou yo. Nan nou pepl la, ki nan politik la kompren. Ke jò di a mèsyè damse yo pwant tout koule. Sa gèm an yo yo. Yo chanje tout koule. An ve yo. Pase son kare paskis yo. Son mwen de vampir. De, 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 de vampir yo yo yo. Mm -hmm. Ki la pou sou se son pepl la. Mwen mjou diya, mwen deside, sete desijon sa mpren depi lèm tè nan kampay. E joudia mdi nou se pou sa nou wè. Gède bay mpate deside negosye ki fè nou wè pou mwen lèksyon te anulè. Mwen nou verite a joudia. Pou yè sa mpè ven de mwen kampay. Gède bay se mte deside negosye yo. An december 2015, lèksyon patap anulè. An janvye 2016. Se nom de di ki fèl d'anulè. E se sa fèm de lâche bot mwen. Mwen te vin koto ou, mwen te vin explike ou, mwen sa mblifè, e ou ban mwen pou vwa. E zo diya mwen ap di nou, sa, mwen konen ke probleme sekurite a du, li menm kote mwen tre nan du feyam pou mwen ka sotsak sekurite a bon nou. Men mwen konen, mwen ap goumen pou mwen sotsak li. Men sa mwen ka sotsak li ou, mwen sotsak yo. Mwen sotsak yo, paske mwen konen ke ou bezwen sa, ou bezwen wek ke, pou Haiti suspend la rize du monde entier, pou tout moun ki bezwen gen pitiye, pou se pou moun sel peyi pou gen pitiye. Pou ki sa? Pou sa mba ka me tet nou ansan? An nou me tet nou ansan mjou di ya? Mèche dam kap fe politik nan peyi ya, pou nou etone lou moun, nou ka fel. Sou moun oligat kon, pou kap bo opresyon, mèche lan olig. Mèche nan olig. Mèche nan olig. Mèche nan olig. Mèche nan olig. Je dis, dis tout C'était exactement le président Jovenel Moïse, papa Issi. L'important pour nous faire un petit temps de temps en temps, parce que <laughs> c'est pour nous le bataille, c'est pour nous le mourir et j'espère que le monde qui comprend nous, va comprendre ça. Mais ça, pour ne pas comprendre justement, on j'espère que vous compreniez. Parce que monsieur, que vous avez tout. Papa Issi, j'ai que je me souviens de lui, je me souviens de comme d'habitude, c'est un plaisir pour moi de lui vous avec nous. Et ma vais rendez-vous avec nous pour après midi pour notre émission qui va passer sur la plateforme Panouan qui est la plateforme YouTube, info beto. Kébela, pas la gueule, son plaisir, vraiment un plaisir pour que vous m'entendiez avec nous. Rendez-vous cassé pour l'après-midi même. Sur la plateforme Panouan qui est la plateforme YouTube, info beto. Kébela, à tard.